Yo baz, kòman w ye la man? Pa mwen di, sa k ap fèt? On bagay, bay, ti pitit mennaj ou te genyen ki t ap ba w pwoblèm nan, bay. Ah! Jamè nou konnen. Pandan m poze m lakay la konsa, lè m gade m wè telefòn mwen sone. E mwen se li menm, m pa kite telefòn nan bay de son menm. Oh, ou pa fè manzè soufri menm non? Ah, m pa kite telefòn nan bay de son, m tou pran apèl lan, m pale avè l. So li rele m, m al kote l, li mande m eskiz. So, eskiz, so, ale tèlman, oh, ah. Ou konnen manzè te toujou vle bagay kòmsi pa afiche, manzè t ap fè kòlè sou mwen, tout sa, men sa. Manzè fin konprann kounya, li wè reyalite an, kounya l ap vin alèz avè m, li vin di konsa. So li pa gen pwoblèm kounya pou relasyon an. Whatever jan l ye a. Dayè jan l ye a, l ap pran l, dayè depi l ap sèlman fè m konfyans. Konprann, men m di l kèk, èske pa t kèk zanmi w te gen ki t ap jwe nan tèt ou, ki t ap fè w fè tout bagay sa yo? Manzè di m non, se paske l te vle afiche li. Mi, ban m di w bagay, piga se yon plan manzè gen pou ou non baz. Paske manzè ka, fò e fanm e konsa yo ye. Yo ka ba w, yo kite sa pase konsa, paske yo gen pi di dèyè. Ebyen papa. Antouka, kòm ou di li vin pale avè w, li rele w, but si w wè nan sa l ap di a, li sensè avèk sa l ap di an, ou ka toujou pran ti prekosyon wi. Men dat toujou, ou konprann? So, m ap toujou bay manti, men m ap ba w manti, m ap wè m ap veye anwo, m ap veye anba. Paske m pa fè l konfyans a 100% vre. Sa k pase? Pandan yon fanm pa ta sipoze ap domine w, e gason domine yo.